Yo, what up, sa k ap fèt, man? Byenveni nan dezyèm epizòd Alandinho, man. Alandinho tounen, man. Nou te wè, nou te jwe kèk match nan premye epizòd la, man. Sa vle di, nan dezyèm epizòd la, man, MLS la ta pral kòmanse, nou ta pral kòmanse sezon MLS la. Yeah. Ta swete misye byen jwe nan MLS la, epi nou ranpòte tit la, dekwa ane k ap vini nou ka jete nou lòt ekip. Antouka, man, byenveni, man, nan lòt videyo. Si w fèk wè channel la, sa nou fè, man, renmen videyo a, pataje l, sa w ap jwenn anpil videyo game, man, FIFA, Call of Duty, tout nouvo jwèt ou konnen, man. Chak jou, yon nouvo epizòd, anpil series, man. Sèl sa pou fè, man, se abone, renmen videyo a, pou pa janm rate yo. Antouka, man, bagay la mal kòmanse pou Alandinho. Coach la voye mesaj sa ba nou, man. Misye di konsa, li pa mete nou sou ban, man. Li mete nou nan lis transfè a. Sa vle di l ap fè nou konnen lè yon ekip, lè l jwenn ekip pou nou, man. Sa vle di menm lè chanpyona kòmanse, misye pa ba nou chans pou nou jwe yon match sèlman menm. Misye gentan soti pou l vann nou. Antouka, man, se sa k fè misye alèz, man, pa gen pwoblèm. Misye mèt vann nou, man, nou pa gen pwoblèm a sa. Antouka, man, misye resi deside mete nou nan match, man. 78e minit de jeu, man. Nou pral antre nan match la, vin gade pou nou wè si n ka fè yon bagay. Petèt misye ta chanje lespri l de nou, man. Ou konprann sa m vle di w, man. Si l fè yon bout gòl, ede ekip la fè yon viktwa la, petèt misye ta di, ah, man, jan Alandinho ap jwe la, vin nou chanje lide nou de misye, paske pas la deyò a. Man, sa n te dwe fè nou, man. Oh, e derby Galaxy ak la, man. I mean, se pa Galaxy a, non. E derby LA ak la, man. LA Galaxy. Mesye. Ba l misye l. Ba li ankò. Pase. M ap pase. Trè byen. Ba li ankò. Pwolonje. Pa gen anje non, ref. Pa gen anje non. Oh, man. Ba yon bèl pas konsa, man. Sa ka poze san pa avè l. Boul la. Fè lateral la. Poze son. Poze son pou voye boul la sou tèt mwen. Fè sant lan. Alandinho. Oh, man. Oh, sant lan pa bon. Balon pa m, balon pa m, balon pa m, balon pa m, balon pa m. Ann antre. Ann antre. Y ap ouvè ba nou, n ap antre. Fè chout la. Ah, shit. Kote misye? Dezyèm poto. Bòs la. Bòs la pa bon. Yo, pou sa l fè bòs sa la? Nou pa ka bose menm. Se poko gen mezi sa pou l fè bagay sa. Ou konn sa m pral fè? Gwo chout n ap fè kounya, tande. Kenbe gadyen an, wonfle l. Yo, si n ta fè yon grenn gòl la, l ta bon pou nou wi, man. Ah, pas la pa bon. Pou sa l ban m pas la nan do m? Oh, fè gòl la, man. Fè gòl la. Fè gòl la pou m asis la, man. Fè gòl la. Fuck. Damn, man. Antouka, man. Ah. Yo, nou te gen chans pou n ba yon pas desizif, man. Gadyen an t ap swiv aksyon, man. Misye te dwe fè gòl la, man. Antouka, pa gen pwoblèm, man. Yeah, nou te dwe fè 7.0, nou fè 7.1, sa vle di. Si misye pa satisfè, sa fè gade l, man. Sa, misye mete nou nan kenenpòt 82 oubyen 70 minit, man. Pa gen anyen n te ka fè. Men, sa gen nèg yo nan vestiaire a, nèg yo pa tèlman kontan. Antoulèka, man, n ap gade pou nou wè. Antoulèka, man, misye jwenn yon lòt ofè pou nou, man. J'ai accepté une offre pour toi venant du club suivant, Lanús. Lanús! 3750 dola. Yo, ki kote klèb sa ye? Lanús. Ki klèb sa ye? Ha? Nous espérons, you know what? Kòm nou pa pi fè anyen serye nan Galaxy la menm, se pa janm ka mete nou an match. Vi nou aksepte ofè a, ben, e pa nou ka soti, e misye deside mete nou deyò, man. Vin nou pran kontra nan yon lòt ekip, man. Je suis heureux que vous, que nous, ok, pa gen pwoblèm. Misye dakò, ben, Lanús. Antoulèka, wè, yon lòt match ankò, misye pral mete nou, man. M kwè sa, se dènye match nou, man. Misye mete nou nan 76e minit de jeu ankò, man. Sa pral dezyèm, dènye match nou pou LA Galaxy. Man. Yeah. Yo, ekip m siyen avè l la, m pa konn nan ki peyi l ye, m pa janm tande non ekip sa. M espere, man, nan ekip sa. Yo mete nou jwe, man. Ou konprann sa m vle di w la? Yo mete nou jwe. Epi, pou nou wè si n ka grandi Alandinho, man. Paske nan nan galaksi a la man, bagay serye n t ap regle. Pa bon. Bare nou pa pran gòl sa la non. Ah man, e mwen pa movèz pas la eh. Shit. Ah man. Damn. Pa gen pwoblèm ti mesye, pa gen pwoblèm. N ap vini, n ap vini. Ebyen, yes! Let's go! Yes! Let's go! Let's go Alandinho! Let's go man! Bèl pas wi man. Misye ba nou yon bèl pas tou wi man. Ba nou yon bèl pas, misye mete nou alèz. Trè byen. Sant lan, men pas la. Ooh! Ti kwaze men, pa gen anyen goli a te ka fè la. Li pa t ka fè anyen la vre non, pitit gason. Yes! Ay man. Pa gen pwoblèm. N ap pran sa. 2 a 1, 2 a 1, konbyen k rete la? Èske n ka, èske n ka... No! No way! Kèt, mesye, pa ti gòl non, man. Pa ti chout non, man. Se kraze gadyen an, wi, man. Antouka, man, n ap pèdi 3 a 1, m pa kwè gen anyen k n ka fè. Ta rive fè yon grenn gòl anvan match la fini. Anben, anvan n kite ekip la. Antouka, medam e mesye, konsa match la fini, man. LA Galaxy pèdi 3 a 1. E nou menm ki ta rive fè grenn gòl la, èske sa se dènye match Alandinho pou ekip LA Galaxy a? Pa konnen, men m kwè sa ka dènye match pou nou. E nou fèk siyen yon nouvo kontra la avèk Lanus. Amen. Toulèka men, nou gon lòt match ankò pou nou jwe pou LA Galaxy. Oh, misye mete nou pi bonè kounye a, men. 61e minit de jeu, men. 61e minit de jeu, misye ap mete nou nan ekip sa la. Sèl bagay, misye poko janm mete nou pou nou kòmanse yon match. Ki match la 0-0. Sa vle di la, nou gen chans pou nou ede ekip Galaxy a ann ale piti. Jwenn viktwa. Wi, jwe l wi. Ann kou a misye. Trè byen, ann kou a misye. Trè byen. Alantinho, Alantinho, Alantinho. Yes, Alan, let's go. Let's go. Yes. Yes, man. Yes. Anndan bagay la nèg yo antre la. Nou te anvi sa, man. Yeah. Rapid, yo, m panse gadyen an retire l wi, man. M panse gadyen an retire l, pa vre, man. Poto a, pou l frape nan poto a, epi l vin frape nan do l. Trè byen, menm coach la kontan, menm coach la satisfè. Yes. Ah, misye kontan, man. Misye bat bravo, wi, man. Èske ou panse gen espwa pou nou? Men li gentan siyen avè lòt ekip la. Sa vle di kou sezon sa fini la men, nou lage chay men. Lateral la, trè byen. Trè byen. Fè chout la. Ouff! Pèsevere. M panse n bon wi. M panse n bon, n manke bon, n manke bon. N ap bon kanmenm. Voye misye ale. Ale ou menm. Tann mwen m ap vini. Tann mwen m ap vini. Trè byen. Landinho. Yo! Yo, no! No! Gad yon gòl! Alan! Yo, m pa t atann a sa non, man. Ou konnen m pa t atann a sa. Yo, gadyen pran gòl la nan premye poto a, wi. Damn, goalie. Yo raje, gadyen. Zanmi. Twò fòs. Yo. Yes. Let's go. Let's go. Yo, 2 a 0, man. Menm ki bitè, tou de gòl yo. Bèl pèfòmans, man. Vrèman satisfè. Yo, ou wè lè coach la mete nou bonè nan match. Ba, misye ap mete nou nan 85. Ah, nan match sa, misye mete nou nan 61èm minit. Li fè 2 gòl pou ekip la. Sa vle di pi bonè misye mete nou. W ap jwe Alandinho. Yes! W ap rive Alandinho. No! La twò fò. Ref. Yes! Sa se viktwa nou bay LA Galaxy menm. Nou pran boul la, nou di nou pral ba w viktwa. Nou ba w viktwa sa. Bèl viktwa, man. Fanatik yo kontan. Trè byen. Bèl viktwa, Alandinho. Bay LA Galaxy yon. bèl viktwa, man. Byen satisfè. Fè yo fin awoyo yo, kontan de trè byen. Bèl viktwa, bèl viktwa. E premye bèl viktwa nou, wi, man. Nou fè 10 sou 10, wi, man. Se tèlman byen jwe, man. 2 gòl, man. 2 bèl gòl. Sa vle di, nèg yo nan locker room nan kontan. Se pi kontan ke mwen. Antoulèka, man, apre bèl viktwa sa, se la n ap mennen fen nan dezyèm epizòd Alandinho a, man. Di ta renmen plis videyo de Alandinho, man, epi n ap fè sa pou ou. Si w fèk wè chanèl, pa bliye, man. Renmen videyo a, pataje l, epi n ap wè nan lòt videyo. Peace!